E kamarad sa k sot rele m la, li di m li rele Obed. Obed kisa? Li te di m kisa wi, men m bliye. M ap mande l sa. Obed, kouman w ye? Bon, e kanmenm, nou la. Poukisa kanmenm nan? Bon, kanmenm paske m se yon akize la. M se yon akize, m se yon moun la ki sou yon pant ke orijin mwen pèmèt sa. Sa m ye, sa paran m ye, kote ke m ye, sa pèmèt sa. Epi m se yon moun ki viktim la, kanmenm nou la n ap gade. Trè byen. Nou pa anfòm. Ou rele m maten an, nou fon ti pale, m mande w sa w konn de Evelyne Sincère, ou di m ou pa konn anyen. Ou pa konn anyen ditou? Mwen pa konn anyen ditou. Sa m ka di w m konnen se ke m wè yon foto, m wè yon foto ki poste, e ti dam nan mouri epi tou mwen menm foto m bò kote l, patizan mwen ye. Se sa m ka di w de sa. Èske foto w wè a e foto Evelyne Sincère tout bon vre? Bon, nòmalman, yo di se Evelyne Sincère. Men se sa m konnen. M sot pale avèk pòtpawòl lapolis la la, yo di m y ap chache w tankou moun tèt pa dwat la, tankou chen anraje. Foto k sou avi de rechèch la, se ou menm tout bon? Se sa k fè m rele paske foto m deyò. Foto m deyò, sa vle di ke fò m konn kisa k ap fèt la. Paske se imaj sa yo, se met kò m pou m konteste sa k ap fèt la. Paske moun yo tèlman ap fè pwopagann, yo gentan pale, yo di konsa ke mwen rete Site Solèy, manman m Site Solèy, aksyon an fin pase, m kouri al kache Laskawobas. Sètadi ke menm wout pou al Laskawobas m pa konnen, menm Site Solèy m pa konnen. Ann serye. Sa vle di se nan machin m ap pase, yo di m se la wi pou mwen pou rive Site Solèy. Sa vle di ke bagay sa yo, bagay sa yo m pa konnen yo ditou. Ki relasyon avèk Evelyne Sincère? Bon, nou pa gen relasyon non. Li pa t lakay ou avan yè? Non. Ah bon? Ou pa konn pale avè l tou? Non, nou pa konn pale. Sou Facebook wi? Non. Oh oh, e gwo koze. M sot pale a Gary la, Gary di m nou pale sou Facebook, li te lakay ou Dèlma avan yè. Oh, lakay mwen Dèlma? Wi. M pa abite Dèlma. Kote w abite? Èske w ka konprann mwen? Mwen pa abite Dèlma. Sa vle di ke te gen yon lèt ki te sòti ki di ke mwen rete Penyavil, gen yon dezyèm ki sòti ki di konsa ke mwen rete Site Solèy. Yo di, yo menm pale de yon pakèt mo, bagay Gabriel, sesi sela sou lòt bò. Yo di konsa ke manman m gentan voye m Laskawobas. Gen moun ki gentan di konsa ke se Sendomeng mwen ye. Wi, m wè tèks la, m wè ti tèks ki di sa, wi. M wè ti tèks ki di sa tou, wi. Wi. Sa vle di ke se ti pa k ap fèt, ti tato y ap chèche, y ap chèche. Men m pa ka kwè se pitit yon malere, yon moun ki goumen anpil. Ok, paske mwen menm, reyalite lise a, m konnen l mwen menm. Ok? M fè de setyèm a la filo nan lise nasyonal de la Saline. Nan moman an la, m panse ke kamarad k ap tande m la, moun ki konn Obed Joseph, ki konn atitid m, ki konn karaktè m, se sa k fè anpil pwofesè ap kòmante, direktè ap konteste sa k fèt la, paske yo konn pèsonaj la. M konn reyalite lise a, reyalite kopye dèyè kamyonèt al lekòl la, m konnen l. Ok? Sa vle di reyalite, pa gen kòb machin pou desann nan flanm solèy cho al pran edikasyon, m konnen l. Sa vle di mwen menm, m p ap trayi orijin mwen, ni tou orijin mwen p ap trayi m tou. Obed, prezante Obed Joseph pou mwen non. Sa m ka di, tankou mwen menm si m ap prezante tèt mwen, m ap di m rele Romanes, sa m di m se nèg andeyò Lamontay, e m se nèg Jakmèl, bagay konsa, m vin Pòtoprens la, m vin travay. Prezante Obed pou mwen non. Bon. 15 fevriye 96. Mwen menm, mwen leve nan yon fanmi kretyèn. Ok. Papa m se moun Fon Vèrèt e manman m se moun Fon Vèrèt osi. Sa vle di ke, bon, pou mezi de prekosyon, m p ap di kote m abite. Ok. Sa m ka konnen de Obed ankò? Sa m ka konnen ankò? Se yon operatè akolodè, mwen se yon chimis. Ok, ok, ok. M dakò avè w, operatè bay volim. Donk, sa vle di ou pa rekonèt Evelyne Sincère ditou? Non, mwen pa rekonèt li. Kijan pou m rekonèt yon moun? Se lè ou gen dyalòg avèk moun nan, ou rankontre avè l, epi gen dyalòg, se sa ki rekonèt yon moun. M pa rekonèt li. An, e poukisa Gary di m nou konn pale la? Gary di m nou konn pale sou Facebook. M sot ap pale a Gary la, pòtpawòl lapolis la, li di m nou konn pale sou Facebook wi. Bon, enben si l di w sa, se yon otorite k pale. M respekte yon otorite. Men mwen menm, m se yon otorite tou nan konsyans pa m. Ok. Ou konprann? Nan moral pa m, m se yon otorite. Men mwen di w non, m pa konn pale avè l. Trè byen. Talè a ou rele m la, ou di m konsa ou anvi al dcpj, donk kisa pou w ta fè la? Mwen menm franchman m pa ka di w sa pou w fè. Èske w gen ide sa, pote tèt ou ale bay lajistis? Bon, nòmalman, se youn nan opsyon mwen ki pi nòmal pou m ta fè. Sa vle, sa w ap fè la a, apati de kilè ou ka ale la? Paske m panse jodi a la, jan bagay la ye la, ou ka di tèt ou w ap fè ti kache bagay konsa. Ann di tèt ou gen ide sa, jodi madi a ou ka di tèt ou swa m pral pakè oubyen m pral nan lapolis, m pral dcpj? Tande, ok. Avan tou, m ap viv an fanmi. Se manman m, papa m, frè m, sè m. Sa vle di ke mwen menm, m se yon jèn. M pa ka pran desizyon pou kont mwen pou m leve, pou m ale yon kote. Sa vle di ke se yon antant k ap genyen, ap gen yon chita pale epi pou n tire yon konklizyon epi tou pou nou deplase. Yon chita pale antre ou menm avèk manm fanmi w, nan fanmi an? Wi. Manman m, papa m, wi, frè m, sè m, k ap nan fanmi m ap viv. Ok, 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 ok. Pa gen pwoblèm. Augustin Saint-Cloud, m sou liy nan Augustin Saint-Cloud, pa gen danje. Wi, ann gade la Obed, kounye a, ou nan kache la, wi, pa vre? Nan kache? En. Non, m pa ka nan kache non. Ah, ou mache nan lari kòmsi ou ka mache la, ou pase Petyonvil, Dèlma, Kwadèboukè oubyen Pòtoprens nan alèz? Bon m di w, tout moun lakay mwen, tout moun lakay mwen konn kiyès mwen ye, tout zanmi m konn kiyès mwen ye. Poukisa pou m pa mache? Mache epi m antre lakay mwen. Wi men Obed, si yo jwenn y ap arete w wi mèt. Y ap arete w wi. Y ap arete m? E sa Gary sot di m la, Gary di m y ap chache w la. Bon m ta renmen sa anpil wi pou yo arete m. Ou ta renmen sa? Wi. Poukisa w renmen sa? Pou sa ka fini, pou sa ka klarifye epi tou pou mèt zak la fè zak la wi pou m ka pi alèz wi. Ok, ok, ok. Donk sa vle di kilè rankont ou menm avèk fanmi w lan ap fèt la? Bon, jodi a l ap fèt. Jodi a l ap fèt paske se pale y ap pale pou yo tire yon konklizyon. Sa vle di m pa konn ki sa k nan tèt yo a 100 pou 100, men m konnen ke se la yo vize pou yo ale. Sa w di tèt ou Obed, lè w wè foto Sincère, m wè foto a jan l ye a, depi yè m ap fè emisyon la m di kèt, jan foto ye sa asireman yo vyole l tou. Lè w wè tèt ou wè foto a epi yo di se ou, kisa w di tèt ou? Bon, m te eseye men m pèdi sanfwa m paske premyèman, lè m ap gade m wè se yon elèv ki te menm jan avè m. Sa vle di sa fè m mal anpil. Sa fin fè m mal, m pran yon gwo kout pik. Men, lè m ap gade tou, foto moun yo mete bò kote l la, li toujou. Se sa. Obed? Wè. Wi, ann ale. Ou ti kras pase ba, ann ale, ban m yon ti volim. Ok, ok. Mwen di w konsa ke lè m wè foto a, sa vrèman epate m. Sa fè m mal anpil paske se yon moun ki nan menm orijin avè m. Se yon moun ki nan lise, mwen menm m te pase nan lise tou. Lè m wè se sa, li pa t travay pou sa. Serye. Yon jèn moun, li pa t travay pou sa. Se sa l rekòlte, sa fè m mal anpil. Men lè m gade m wè se foto m ki bò kote l tou, sa fè m mal anpil, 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 anpil. Bon, poukisa e foto yo mete Obed? Poukisa e foto w? Bon, wi, kanmenm, fòk te gen foto, wi. Fòk te gen foto. Yo te pirate kont Facebook mwen. Paske m di sa nan tout pòs mwen yo. Yo te pirate kont Facebook mwen deja. Sa ka gen anviwon 2 semèn konsa. Sa yo te di? Yo pirate kont mwen, kont Facebook mwen, yo pirate l deja. Ah bon? Yo mande kòb sou mwen. Ok. Wi. Ah, yo pirate kont Facebook ou? Egzakteman. Yo mande kòb sou mwen deja. Se yè m wè zanmi mwen la, yo di, oh, sa k pase menm? Apa yè m avè w epi tou se sou Facebook w ap mande m prete kòb menm. Ou ta vin tcheke m. Pa sou Facebook pou ap rezo sosyo pou ap mande m kòb. Ok. Se sa m di non, m pa konnen nan bagay konsa. Yo di non, men gade pou wè. Yo ale, yo montre m. Lè m gade vrèman vre, sa yo di an, se sa. Ah men se sou kont pirate a, kont Facebook nòmal ou. Se pa sou li petèt yo pale avèk sensè la, petèt se sou kont pirate a, kont yo pirate a. Egzakteman, se yon pirataj ki fèt. Paske sa k fèt la, m pa konnen. Ou pa gen chans anben, ou pa gen chans. Ou pa gen chans non. Ah, bon. Bagay la vrèman konplike. Ok, ok, ok. Donk, sa pou m di tèt mwen la, Obed, ou di rankont la ap fèt jodi a, m pa konn sa l ka fini, ak kisa k ka fini. Garry Desrosiers sot di m la, y ap chache w la. Donk, ou menm ou di talè, ou rele m, ou di m konsa ou anvi al dcpj, ou poko konn sa pou fè. Mwen menm dcpj sou wout Klèsin nan, m pè bagay konsa mwen menm, m pa konseye w ale, m pa konn sa m ka di w. Donk, kisa pou m di tèt mwen? Bon, kisa pou di tèt ou? Bon, m panse ke sa pou te fè a, ou menm ou fè l deja, ou fè m pase. Wi, kòm jounalis, ou fè pèp la tande nou. Wi, wi. Sa vle di ke m vrèman kontan. Sa pou te fè a, ou fè l deja. Trè byen. Bon. Ok, ok, ok. Apre sa, ou menm, sa w ap fè la pandan jounen an la? Bon, sa m ap fè la, se ti manje m t ap manje la, epi m prepare pou m te rele w. Ok, wi, ou fin rele mwen, kounye a m ap pale avèk ou, ann di aprè emisyon la, sa w pral fè? Sa m pral fè? Non, m pral jere tout sa m gen pou m jere. Se yon imen, se yon moun kanmenm, malgre tout sa k pase. M pa ka kite tout sa m te gen pou m te fè epi tou pou m rete net. Ok. Ebyen, antouka, pa gen pwoblèm. Antouka, mèsi bokou, Obed. Men, franchman, m panse, jan bagay la ye la, m gad foto a l deranje m on ne peut plus. Jisteman, gen de moun ki di tèt yo tou, yo pa renmen sa. Pa gen moun ki deranje pase m. Mwen, m se moun ki pi deranje. Menm paran viktim nan, m pa kwè l ta deranje pase m. Paske mwen, m deranje pou de bagay. M deranje pou yon fanm ki pèdi lavi l e m deranje pou mwen menm yo akize. Ok, ok, ok. Enben, pa gen pwoblèm. N a va gade. N a va gade. Se dlo nan zye, se dlo nan zye. Tout fanmi m la, tout sè m la. M gen kat sè, m gen yon frè, kat sè. Papa m, manman m, tout se dlo nan zye. Tout se dlo nan zye. Tout moun ki aletranje ki konnen mwen, fanmi m, zanmi, tout se kriye y ap di, Obed yo konnen an, èske se Obed yo konnen an vrèman? Tout moun ap rele anmwe, yo pa ka konprann bagay sa a. Bon, tèt chaje. Antouka, mèsi bokou Obed, m te kontan fè ti pale sa avè w. Bon, nou t ap mande w yon ti chans pou m ka di yon dènye bagay. Ou mèt pale, oh monchè, ti chans. Bon, bouch sa e pou pèp la li ye. Ou mèt pale, m ba w nenpòt 10 minit la, ou mèt pale. Di tout sa w bezwen. Egzakteman, wi. E m ap di tout paran m, tout fanmi m, tout zanmi m ki te konnen m, ki konn kiyès Obed ye, pou tout rete tèt frèt. Paske m p ap trayi orijin mwen e orijin mwen p ap trayi m. Mèsi. Mèsi bokou, se te yon plezi. Ok. Obed Joseph, zanmi oditè.